Manman w. W ap tande m? Manman w se yon manbo sal li ye. L ap mache woule nan labou, nan tout kwen, anba raje. Ou tande sa m di w? Pou l fè malveyan. Rose, ou konn sa k genyen? Ou konn sa k genyen? Nou gen yon repitasyon pou nou ganye. Se yon pitit pastè ou ye. Ou dwe konfòme w antanke pitit pastè. Twoup Espwa ak Saj Pwodiksyon ap prezante w feyton Rose ki se yon bèl feyton ki relate reyalite sosyete ayisyèn nan ke w gen pou gade 25 epizòd sou chèn televizyon lakay ou. Pale tande. Sa m ka fè w frè? James akoz a pitit pastè a. Oh. James. M kwaze, m kwaze, m kwaze James ap bo a pitit pastè a anba a. Sa m te di w James? Mwen menm, a di pou ti manje sa ou ba w la menm. Ou deja vin fè manti anfas mwen an la menm. James, kisa m te di w? Di manman w oubyen vye manbo sal lan, sa k ap mache woule nan labou an, di l fè yon beny pou ou, paske chans sa p ap mache pou ou. Si se mwen menm ou bezwen pou madanm ou, m egrèt sa pou ou, ou p ap janm jwenn mwen pou madanm ou. Pa kriye, pa kriye, w ap fè m kriye tou, pa kriye, ah. Pa kriye, esplike m byen pou m ka tande, pou m ka di w. Pale avè m. M pa konn sa pou m fè. M anvi kite kasik. Paske y ap mache di m m kouche ansanm avèk tout ti jenn gason nan kasik. E pa vre ditou. Men papa m pa vle konprann sa. Papa m pa vle konprann mwen. Men poukisa w oblije ap pran pou manbo sa konsa? Ou konn abitye al manje graten lakay li? Non, sa se mwen k pou poze w kesyon, èske w konn metrès kilòt Rose? Paske m pa ka pale pou tèt pou m di w konsa pou w al pale a Rose pou se konsa w kòmanse ap vin mouton. Gade lè, sanble de kadav anbilan. Gade lè tankou de chen k mouri bò galèt. Ah sanble, gad bwa pye sa li menm. Gade.